Rele mwen mande mwen anpil ti kras. Rele mwen mande mwen anpil. Anpil ti kras. Oh, sa machann sa ap vann la? Oh, kòman ou ye gason? Oh, machann. M pa pli mal non, e ou menm? Ou fanmi yo menm? Mwen la wi, kisa w ap vann la? Ah, mwen gen tout anpil ti tout bagay wi la. Oh, ou gen tout bagay? Wi. Ay di se yon mache ki sou tèt ou la? Wi, m gen mache, mwen genyen Letènèl. Ah, ok. Oh. Non, on bagay m t ap voye, m t ap ba w chans pou w ka vann. Ou vle yon bagay jodi a ou menm? Non, men mwen, m gen lè gon machann toutis wi, ou di w gen tout bagay. M gen tout bagay. A di sa sou tèt ou a la, li gen yon mache antyè ladan l. Ya, sa w vle pitit mwen? Ah, men ou gen zaboka? Wi. Ou gen yanm? M gen tout pou mwen la. Ou gen kalalou? Tout, ban mwen ba ou wè pou ou ka ede mwen mete anpil. Ede mwen mete anpil. Pou mwen pa. Oh, men madanm, poukisa w pote tout bagay sa? Pou mwen pa lage penitans mwen. Oh. Ah. Kisa w ap fè vann mwen? Ah, bon, gen bwa kowosòl tranpe. Wi, m gen tout bagay, wi, mwen menm. Sa ou vle menm? Ou gen digo. Ya. Monchè, m bezwen fè yon bouyon bannann la, men m bezwen yon vye aransèl pou m ta mete la, men genlè pa gen aransèl. Oh, men, oh, ata ji l genyen wi. Konbyen w vann sa menm? Sa 250 goud. Oh, ou pa konn pri bagay yo. 250 goud pou di sa? 250 goud. Ou pa konn pri bagay yo, machann. Chwazi yon lòt bagay si ou vle. Non, men sa m bezwen li m te mande w. E lwil sa, konbyen w vann li? Lwil sa vann an 45 dola. Ki dola? Dola ou menm dola ou. So, sa ou vle menm? Non, mwen menm sa m bezwen, m mande w li, m tande w ap pale m de kon avèk ameriken. M di w sa 45 dola, konbe ou vle bay pou li? Mwen menm m ba w 1 dola pou sa. Lè nou pa gen lajan konsa, poukisa nou rele moun menm? An, e lajan m pa gen, ou menm, an, enben ou poko bezwen vann. Poko bezwen vann. E se pou depi maten mwen nan lari, an. Ede m mete li anlè, tanpri. Si ou pa. Bon, mete w, ede w mete atè, ou pa vle vann mwen kounye a m pral ede, redi mete w anlè. Gade, si ou pa gen anyen pou w fè, ede m mete li anlè. Men pa konsa pou pale avèk yon kliyan, madanm. Se pa konsa pou pale yon kliyan. M pito ti kras kanke pou m ap vin fè w ap dere, kenbe pou mwen. An ou ban mwen pou dola? Non, kenbe mwen di ou mete li la paske. Non, men mwen te ou kenbe l, m ap pran l pou dola wi. Frè legliz mwen ou chita ou pa ede moun anyen menm wap wap fè. Mwen mèt ale, mwen menm antoulèka se konsa ou pap janm vann nan lari, banm ede w mete penitans ou anlè, ou pap janm vann nan lari, ou mèt ale, ou mèt ale, pase mwen m pa kwè lè yon moun machann.